Salut tout moun an jeneral, kijan nou ye la? Jodi a m pa al travay. M te bezwen yon ti tan pou tèt mwen. Pou m panse, pou m swiv. M pa anmède okenn moun, okenn moun pa anmède m, m jis rete quietly. M chita, m ap manje, m ap gade tout moun nan bòfe a, ki di timoun, demwazèl, moun nou menm ki frekan sou Facebook la. Nan Facebook ki rele moun granmoun depi yo 50 an, granmoun, avèk granmoun granmoun. M ap gade yo, m ap gade, m ap gade ki diferans, kisa yo fè, kisa mwen fè, kisa mwen lè m gade yo te ka fè diferan, kisa lè m gade tèt mwen tou m te ka fè diferan. Men pafwa ou pa ka panse, ou rete chita nan pase. Pase tan ou chita w ap panse de pase a, tan sa ou te kapab itilize l pou w ale pli devan. So m chita la m ap panse de ale pli devan pou mwen. M pa panse de dèyè yo ankò. Yon bon moun ka ap di konsa, ah, ou toujou bezwen tan pou kont ou. M renmen sa. Depi a laj de 20 an, m marye, m vrèman, vrèman pa konnen sa k rele pou kont ou an. So pafwa lè w wè m jwenn ti chans lan pou m kapab chita pou kont mwen, pou m ap panse sa m vle fè, sa m ta renmen fè, sa m bezwen fè, sa m anvi fè. Èske nou konprann? M jis ap relax. Jodi a m te sipoze al pran san lòt medam yo nan klas la pou m te kapab jwenn sètifika. Menm lè m fini klas la, m manke pou m pran san 4 moun anvan ke yo kapab ban m sètifika a, men m fin prepare, bon, pwofesè a voye yon imèl bay tout moun, di gen pwoblèm fanmi, li p ap kab vin nan klas la, n ap oblije tann aprè Christmas. Ebyen, tout sa k fèt se pou yon rezon. M chita chita m la, m just ap relax mwen. Nou wè men m tranble depi m piti, m gen men tranble. Se pa granmoun ki fè men m tranble. Non, si w wè men m nwè, se pa douko m ap douko non. Se koulè a sa wi mezanmi, anvan n di nou wè de koulè. Se pa douko non. Vye koulè lèd natirèl mwen wi. Koulè natirèl. Even though I don't care, m pa gen pwoblèm pou m kab douko. Wi, pafwa m vin, m rayi vin la gon lè pase yon bann moun yo ap touse. Ou wè toujou menm sa pral nan manje w la. Oh Senyè oh. Pli bon manje a se lè w chita lakay ou w ap manje. Men m renmen sòti, m renmen pran lòt van, m renmen pou moun ap fè manje, ban m manje pafwa. Se yon gran fanm san lajan m ye wi. M te mèt gen yon dola nan pòch mwen mache kon yon fanm ki rich. Fatige zanmi m yo. Zanmi m ta al lakay la la ke m pral fè menm. Rive lakay la pran yon cocktail epi pran yon bon fimen, byen fimen. Pou m ale Jamaica. M make sure jan m fimen an pou m rive Jamaica nan less than an hour. Epi enjoy mwen, epi relax. Moun ki abitye a Jamaica konprann mwen ki jan m pral vwayaje, ki avyon m ap pran. Figi a parèt fatige. Mezanmi, ban m di nou ti bagay. Travay ofis, se pa yon bon travay li ye non. Travay ofis, lè w chita dèyè yon konpitè 24 sou 24, ou gen yon telefòn nan zòrèy epi ou chita dèyè yon konpitè w ap tape, epi w ap manje. Chak jou m depanse menm 20 dola nan manje pou m ap achte yon salad ki fèt avèk epina, bacon, baked chicken, plis m ap bwè yon cappuccino. Apre sa, eskize m medam yo ak mesye dam yo nan travay la, Y ap achte pizza, y ap achte sesi. Oh, Bondye bon. Si nou wè vant mwen, vant mwen sanble avèk yon ti kochon ki bwè twòp dlo. Li gwo. Yo, travay sa mès mwen ap anpil wi pou Christmas la la. M ta pral New York la, m may mete yon ti sexy sou mwen la, m may kraze yon bal, m pa konn ki bal l t ap ye, men m ta prale nan yon bal kanmenm. Enben fò m ale zanmi m yo, men travay la ap rele m. Bondye beni nou, one love, se Queen Esther always. One love.